Non pa mwen se Mathieu e bonswa lemond. Jodi a se yon plèzi li ye pou m kapab ansanm avèk nou, pou nou kapab pale de yon flewo k ap ravaje lemond e ki sitèlman fè tout moun tris deyò a. Bonswa Mathieu, bonswa Emmanuel, bonswa lemond. Non pa m se Berno. E bonswa Mathieu, bonswa Berno, e bonswa lemond. Dakò? Bon, mesye, antouka sa ke m vle pale ansanm avèk nou, epi mwen vle voye yon mesaj ale tou ansanm avèk tout moun k ap gade nou e k ap tande nou pandan moman an. Nou gen yon flewo ki ap fè yon aktyalite deyò a. Se youn nan bagay ki vin mete tout moun dozado, nwa pè nwa, blan pè blan, madanm pè mari yo, epitou mari an pè madanm nan. Imajine w, tankou mete nan tèt nou, m ap mache deyò a, gade, m ansanm avèk yon mouchwa, m prèske m pa ka, m pa itilize maskara se vre, men m mete yon mouchwa. Men pou konbyen tan mesye? Kisa nou konprann de jan de sitiyasyon sa? Jodi an se yon pèspektiv ke m genyen, poutèt pou m kapab fè yon ti pale ansanm avèk nou e pote kèlke konsèy pou lemond e sitou pou moun k ap viv an koup lan yo. E bon, e mwen byen kontan, mwen byen kontan, mwen byen kontan e twouve m nan chita pale ansanm avèk ou aprè midi an paske se tout yon plèzi pou mwen paske pandan tout semèn nan m t ap panse ansanm avèk sa kòman pou m te kapab rankontre ansanm avèk ou e pou m te kapab pale ansanm avèk fanatik nou yo paske m konnen vrèman y ap sibi de sa paske lemond boulvèse vrèman nan moman an. Bon, mwen menm sa m panse e de boulvès sa m kapab di tankou di yon flewo e mwen menm m kapab di mwen twouve lemond boulvèse anpil paske aktyèlman gen anpil moun k ap kouri ki pral konvèti, gen anpil moun k ap kouri fè jounen sou jenou yo, plane, ap jene. Bon, m kapab di se toutafè nòmal chèche prezans Bondye, men pa bliye, m kapab di a chak fwa ke m wè yon moun ap fè sa, m twouve ke l pa fè l avèk tout li menm. Paske m ap raple m 12 janvye 2010, gen anpil moun, lè ke katastwòf natirèl sa te fin pase, anpil moun te kouri al pran Bondye, anpil te konvèti, anpil te antre legliz. Men apre sa, tout te retounen ankò nan mond lan. Men m kapab di a chak grenn fanatik k ap gade nou e k ap tande nou, tou senpleman ke men konsèy pa m pou ou, m ap kapab di ou e yon sèl bagay, èvè kote ou ye an, Bondye wè ou e Bondye gon plan pou ou. Pa mete tèt ou an boulvès, kouri fè sesi, fè lòt bò, men yon sèl bagay, se tou senpleman ke gen konfyans nan Bondye. Epi evite. Evite. Pwoteje tèt ou, tankou w di vre. Bon, oke. E m panse ke Louis gen anpil e konsèy li pote pou fanatik yo y ap gade w la, konprann? Wi, Mathieu, mwen tande tout sa w di a, epi Emmanuel, mwen tande tout sa nou di a. Tou senpleman, pou nou evite maladi sa ki deja sitou nan peyi kote n ap viv lan, tanpri, avan nou soti, lave men nou, si n ap manje yon bagay lave men nou, epi toujou fè pran bon pokosyon paske ou gentan wè travay kòmanse kanpe nan peyi a sofman falmasia avèk kèk mèlkad epi lopital ki ouvè nan peyi a. Epi nou menm, n ap evite, n ap pran prekosyon epi pou nou ka evite yon lòt tou pou pran kèk prekosyon de yo menm, ou konprann. Monchè, se yon plezi, mesye, mwen kontan ansanm avèk nou, fason ke nou rejwenn mwen e fason ke nou rejwenn popilasyon sa k ap tande nou de bèl mesaj sa ke nou pote pou yo an. E sitou, fò m di nou mwen menm, lè m ap reflechi ansanm avèk bagay sa, fò m di nou byen, se pa yon kesyon de Lachin, se pa yon kesyon de lòt kote pou n ap panse ki bay maladi an. Men ann mete nan tèt nou se lapwofesi. Se pwofesi ke li ye. Tout te ekri. Tout te ekri. E sa ke m kapab di yon moun tou, sitou pou nou menm ki kwè nan Bondye, ki kwè nan Sòm 91 lan, Anvan ke nou sòti nan lari toujou li li, nou pral kouche toujou li li, epi tou kwè nan Bondye epi tou na wè grandè Bondye. E sa ke m kapab di nou. Bon, e vrèman mwen kontan tande w e w rejwenn mwen, e paske mwen te vle vini ansanm avèk e pou fanatik yo ansanm avèk Sòm 91 lan, se vrèman ke w vini ansanm avèk li e m t ap panse ansanm avèk sa anvan m te deplase ke pou m te di yo li. Bon, men sa ke mwen vle di yo. Pandansetan ke gen anpil moun ki gen madanm yo bò kote yo, ki gen frè, kouzen, gen anpil moun ki oblije vin rive nan yon moman ki menm di menm anbrase yo p ap anbrase madanm yo, menm si madanm yo ta menm pran yon ji yo ta bwè. Apre sa, l ta menm pran rès lan, li bay lòt lan, li pa deside bwè l. Ban m di w, alò m ka eseye konprann, ou ka pwoteje tèt ou, men nan sans sa, ditou pa. Menm si ke ou te mèt pa dòmi sou menm kabann ansanm avèk yon moun, ou mèt pa anbrase avèk yon moun, pa bwè nan menm vè l ap bwè. Sa p ap enpeche si toutfwa ke pou pran maladi an, W ap rive pran l kanmenm. Men sèlman yon sèl bagay, Bondye kapab gen mizèrikòd sèlman pou chak e grenn de moun, paske chak moun k ap viv sou tè an, Bondye gen yon plan pou chak moun. Alò, ou menm k ap gade m, ou menm k ap tande m, moun ki bò kote w lan, pa eseye imilye l, pa eseye voye l jete nan moman an. Sèlman yon sèl bagay, de prekosyon pou pran, se lave men ou a chak fwa ke ou manyen yon bagay, a chak fwa ke ou soti nan makèt lan, lave men ou, a chak fwa Ou ale nan beny lan, lave men w. Kenenpòt sa w manyen, lave men w. Epi tou, toujou pran ti dlo tyèd ou, ansanm avèk vinèg, toujou gagari li, toujou gagari li, fè sa chak maten, e chak aprè midi, chak swa anvan w dòmi. Jis m panse ke sa ap ede w. Sa ap ede w. Se konsèy pa mwen pou chak grenn moun k ap gade nou, chak grenn moun k ap tande nou. Bon, alò, Ebyen dakò, mèsi, mèsi Mathieu, mèsi Emmanuel pou konsèy la w pote pou moun yo. Epi Alò, yo di pa bay lame, mwen m chwazi ba w lame. Paske se bon frè nou ye, nou pa ka pa bay. Fòk nou bay lame, paske fò m di nou byen mesye, nou pa ka rete kapon, nou pa ka rete pè nan jan de sitiyasyon sa. Paske sitiyasyon an Bondye gentan genyen l deja. Bondye gen kontwòl sitiyasyon an. E se pa premye, se pa premye fleo ki, ki, ki vini sou fòm sa. Dakò? Sa vle di se nou menm ki pou mete tèt nou yon fason, donk pou nou kapab aplike tout mezi ki posib lan yo, donk pou nou kapab wè, pou nou kapab soulaje e de, de epidemi sa. Dakò? Se sa ke mwen t ap di. Se yon plèzi, mwen remèsye nou ankò mesye. Dakò. Alò, mèsi Matye e mèsi Beno. E mwen te kontan ansanm avèk nou. Epi tou, e m panse ke e yon jou kòm jodi an, m panse n ap kapab toujou rankontre e pou di m ou fè travay lan tou. Paske travay lan se kisa l ye? Se tout moun ki mete nan tèt yo, ki kwè moun bò kote w lan pou imilye l nan moman an. E a chak fwa ke ou panse pran telefòn ou pou rele yon moun pou imilye l pandansetan ke li ka nan nesesite, li ka bezwen, l ka anvi tande w. Alò, jis, mwen panse ke a chak grenn moun k ap tande nou, k ap gade nou, alò m kapab di ou, e se ansanm avèk ti moso konsèy sa nou kite ou, tanpri, pa neglije, toujou kenbe lakou w pwòp, toujou kenbe kay ou pwòp. Epi, m panse ke kowonaviris ap vin pi gwo ènmi w, e l p ap janm ka rantre lakay ou, e m vle chak fanatik ki ap gade nou, di nan ou menm, met de men w anlè, di wi, kolera te pase l te kite m la, tranblemanndetè l te pase l te kite m la, o non de Jezi, kowonaviris ap pase, l ap kite m la. Se ti konsèy sa mwen gen pou jodi an. Bravo, bravo, bravo.